zèb ki te anndan kay la. Ou konprann, al pran gode, al pran kiyè antre Ayiti. Madanm nan poko bezwen byen vre, vrèman vre. Ou wè nan kaka madanm nan ap pase moun. Madanm nan poko janm bezwen byen vrèman vre. Si l te bezwen byen, li t ap antre Ayiti al jwenn Izo, al pran rès kiyè, rès gode, rès asyèt Mechanste kite ann Ayiti. Gad jan Mikaben mouri an pè, fanmi an gon jan yo jere sa, men nou menm nou si tèlman visye, voras dèyè lajan, nou chita la lòt la k pa konsène de anyen, k ap viv ti vi l se pa milyon 20 k ap antre sou yon YouTube, k ap antre sou yon rezo sosyo, nou chita la n ap fè kaka. Nou te ka fè yon bagay ki trè senp, yon team management deside vin travay avèk pou Mechanste, avèk fanmi Mechanste, nou siyen kontra a fanmi Mechanste oubyen madanm li kòm kounye a m tande l gen madanm, nou fè de bagay, nou fè de omaj pou li, jan yo pede fè pou Mikaben nan, fè, chèche de twa atis, fè yon konsè pou Mechanste, ou konprann kòb k antre a na separe l a fanmi an, fanmi an ap gon pousantaj, team management ki pran sa an chaj ap gon pousantaj paske l gen depans ke l pral fè. Epi tou kite radòt paj sesi sela, bay paj, bay langyèt sesi sela vag. Nou la nan kò tifi an, n ap anmède mouda tifi an, n ap fout li wonga, n ap rele l, n ap joure l, n ap anmède l kounya la n ap ba l presyon a wout leta. Leta sa se pou nou l fèt. Se Ayiti nou ye la, e Ayiti nou te ka pran l la, nou mete manda darè nan langyèt li, pran l la rive devan jij, li pa t ap gen lapawòl epi tou nou ba l presyon wi. Etazini li ye wi. Gade yon kaka, l pa tiye moun epi tou menm kote w ilegal Etazini ou pa tiye moun pitit ou ka al nan court house lan w al jije nòmalman avèk moun ou pa ou inosan pa gen kesyon 100 papye non pa gen tout bagay sa non Ozetazini oh oh pran tèt nou tande Kounye a m wè se gran nòt k ap soti tout blogè Instagram ap poste lajan ap bay pou moun poste pou fè Babouchi pè. Bon mwen m pral soti nòt de près pa m tou pou m fè nou konnen m kanpe ansanm avèk Babouchi. M pral wè avoka pa nou an avèk avoka jwif la sa k konn sistèm nan pi byen. Paske ou wè avoka jwif lan, depi w wè m antò nan yon bagay li tou di m, m pa menm bezwen al fight li menm. Rive asepte ke m antò pou si e press charge ap press charge mwen, yo press charge mwen, case close. Depi l wè l pa ka fè anyen. Men pou moun nan gen rezon l, n ap ba l presyon met sou li. Oh, m pral fè avoka, m pral fè nou fè rankont a avoka jwif la. Anpil moun Facebook konn avoka m nan, sa m fè leta avè yo deja. Oh, m pral fè nou konn, m pral fè nou konn koulè zye avoka a. M pral fè avoka a jere bouboun nou. W ap ba l 70 pousan, w ap pran 30 pousan. Oh, m pral fè nou wè zye avoka jwif lan. Oh, e pa lajan n ap depanse n ap voye bay blogè Instagram poste? Bay Jordan Promo poste, Hit Magazine poste, Greg Promo poste. Anben m pral wè kes sa kiyès k ap genyen l. Barvensky m pa konn kiyès ou ye, m pa konn ni an pent ni an penti, ke w s on moun pa m, ke w pa moun pa m, sa pa regade m, m jis pa renmen enjistis sèlman. Barvensky si w gen yon bon avoka, mwen menm m tou di w ki avoka m gen, se yon avoka jwif. Si w gen jwif tou, de jwif yo a rankontre kòn yo. A toke kòn yo. Se sa m di w. Men afè pou n ap bay e kwè m si w vle, sodjèmè, sodjèmè. Babouchi p ap pèdi kes sa. Sa se yon kes klè. Jan w wè m esplike nou l la, Babouchi p ap pèdi l. Paske nou pa gen okenn prèv tranchant ki ka pwouve yon jij ke Babouchi te gen enfòmasyon Mechanste. On nèg mouri, Babouchi ap soufri, li pa janm wè nèg la, nèg la disparèt, nenpòt emisyon l ale, li ka toujou vann mari l bèl. Li ka toujou vann mennaj li bèl. Nou menm kounye a ki rele l nan leta pou enfòmasyon sa yo, kòman nou fè konnen ke l genyen yo? Kiyès ki te di nou sa? Mechanste te kite yon mesaj pou nou? Bay prèv la. Nou se team management Mechanste, Mechanste te di nou men kiyès ki te bay enfòmasyon l, bay prèv la. Pa n ap pase moun nan kaka. Pa n ap pase moun nan kaka. P ap bay DP presyon. Lionel. Lionel, ban m ba w yon konsèy. Ou wè DP? Si w pa t konn sa, DP se nèg mwen. Sa vle di wè depi w rele nèg mwen nan leta, ou tou rele m nan leta tou. Dayè w wè lè w te fè avoka bò katedral ou a rele m nan, avoka k pale kreyòl, mwen avoka m yo pa pale kreyòl. M pa gen avoka ayisyen. Dayè e mwen k t ap pale avèk avoka. E m kwè avoka nan langaj mwen. Lè l ap vin di m ki langaj li vle pale, m tonbe pale anglè ansanm avè l. Aprè sa, l di ann pale kreyòl. Paske l gentan konnen anglè l p ap k rive twò lwen. M chita m pale avè l nòmalman. Premyèman, premye erè w fè e m gentan gen tout prèv sa yo save. M ap prepare yon dosye pou ou. Ou s on biznismen, ou s on CEO ki pa respekte pèsòn. Ou derespekte kolonèl piblikman antanke yon biznis owner. Ou derespekte Djouly sou an rezo sosyo, ou derespekte Guy Wewe ki son jounalis, ou menm pase pran Tony Mix ki pa menm fè w yon son moun ki derespekte tout moun. On moun ki son CEO, si avoka sa, m pa konn si l gad rezo sosyo, li pa ka ba w on konsèy antanke on businessman kijan pou konpòte w. Ou sipoze gen on customer service ki nice anvè customer. Rele DP nan leta. Kòm mwen wè w te rele ou fè on avoka rele t ap pale kaka, t ap pale chawony. Mwen gen aksè vin la pale nenpòt kijan avèk moun, aprè sa pou nou di moun ap fè difòmasyon sou biznis nou. DP pa fè kenn defamation sou biznis ou. DP fè yon live de seri de moun ke w vòlè kòb yo, vini nan live la yo pote plent pou ou. DP bay platfòm nan ouvri pou moun yo esplike move eksperyans yo fè ansanm avè w. Ok? Li pa difòmasyon e sa moun yo di a se son des vérités. Yo gen voice kote yap pale ansanm avè ou. Alright? Ok? So, sa vle di ou pa ka fè DP pè. Ou ka fè yon lòt moun pè. Men ou wè DP, DP gen yon Tati Mendel bò kote l. Ou pa bezwen fè l pè. Wè w pran yon vye avoka ayisyen. Fè rele m mwen menm se avoka jwif la m ap voye nan mouda nou. Tande sa m di w? Avoka jwif la m ap voye nan mouda nou. Paske ou fè DP t al Florida, li travay, li pa touche. E l gen prèv yo la kote ke li di w a, gade w fè m ale, m pa touche, men konbyen kòb mwen fè sou TikTok, men langyèt, men langye la, men langye si, men langye. M ap tande w lòtrejou la k ap trete Guy Wewe ti visye. Ou s on CEO yon biznis. Whatever moun ou alèz avè l la nan moman la, nenpòt derapaj ki gen, w ap vin derespekte l menm jan an. Tande m tande nou gen lajan mwen, nou pa gen lajan pou mwen. Paske m gen 2 kay nan New York, m ap woule 2 gwo mak machin, manje a lè m vwayaje pèsonèlman m pa ba nou enpòtans. So e sa k fè m di DP pa pa menm joure avè w sou rezo sosyo. Paske w chanjman pou fè lakay ou. Ou pa moute ap derespekte moun konsa. Ap joure moun ti visye, ti grangou, ou di moun sa w vle a bouch ou. Pandansetan kou moun ap pale de lajan moun w ap vòlè la nan biznis sa w ap fè a la ki se vann machin nan, vann machin debwate, vann machin ki pa bon, ou ta tou fè yon avoka langyèt rele moun. Avoka m ta swete w anba live la. Oubyen m pa konn se dosye lè w pran yo se repitasyon w ap mete an je. E loray kraze m, m tap press charge nou tout. Ok? So, lè n rive sou moun konn moun. Se fanm New York mwen ye, m pa moun Florida. M pa gen avoka k achte papye m pral pran mennen nan court house. M pa gen avoka ki ba yon monnen.